Kisa m pèdi non? Èske se isi oubyen isi? Kyèt. Premye wout agoch, premye wout adwat, dezyèm wout agoch, twazyèm wout agoch. Kounye a ou vin nan peyi moun, ou pran pòz ou gratè pase tout moun. Ah, ou konnen mwen depi lontan ou konn ki jan bagay yo ye. Wè sa, e chèlè. Pa fè chèlè man, ou konn sa m di la menm. Ti makèt la m pral la, papa. Konnen fò n al achte de twa ti bagay la pou nou bwè, man. Yeah, man. Shit, man. Hey! M ap vin mouri nan Sirinam isi a non. Oi, e pa Pè Kiki? Oh oh! Mezanmi! Chèlè! LMF! E la menm? E pa depi ti tan syèk m ap chache nou la non. M di, sa k pase la, sa k pase la, byen travay. Talè a la m pèdi non Kafou. M pèdi non dezyèm Kafou. M pèdi non twazyèm Kafou. Men ka pèdi, ou vin pèdi nan Sirinam. Yo devan dèyè pè a. Mesye, e pa syèk m ap chache w non. Chache m ap chache w pou m di moun yo abòne avèk chanèl pwodiksyon JMF la wi. Wi, vwè monchè. Ebyen men sa n ap fè. N ap tou di moun yo konsa, abòne avèk chanèl pwodiksyon JMF paske gen anpil bagay ki pral pase. Wi, gen anpil bagay ki pral pase. Sa w di Chèlè? Gen bagay. Gen bagay! Ou va jwenn bagay. N ap jwenn bagay tande, abòne chanèl la pwodiksyon JMF. Abòne, like epi pataje l avèk fanmi w yo zanmi. Yes, m konnen nou rasis bon ayisyen, pataje l wi. Li pa pou nou sèl.